bonswa tout moun, sa depan de nan lè ou pral tonbe sou videyo sa. Jodi ankò, Woochay Production vin avèk yon lòt videyo pou nou sou chanèl la. Videyo m vin ansanm avè l pou nou sou chanèl la jodi an. Jèn atis David B ki ap evolye an Frans te pran le swen pou l te fè yon ti pale ansanm avèk Izo 5 segond, kote ke li t ap di Izo konsa ke pou l bay peyi a yon chans e dyaspora yo ap pran fredi, dyaspora yo ap travay di, yo ta renmen retounen nan peyi yo pou yo vin fon ti alèz kò yo e ke pwoblèm peyi a, sitiyasyon peyi a, perèz fè yo pa ka retounen, kote ke l t ap konsyantize Izo 5 segond. Izo 5 segond avèk anpil jantiyès te pran tout tan l pou l te tande jèn atis sa a, kote ke li te di l konsa ke dosye kidnaping nan yo bay vag ansanm avèk li. Ok, ta sanble ke Izo 5 segond pran yon ti kras konsyans. Ann al tande ansanm kòman konvèzasyon David B te ye ansanm avèk Izo 5 segond. Mezanmi, bagay la vrèman tris. Ann al tande ansanm. Anfòm? Anfòm? Anfòm, Izo? Sa gen la, frè m? Anfòm, anfòm, frè. Anfòm, wi. M anfòm, mwen fòm. N ap pran fredi nan peyi etranje. M la. Ok. Ou konsyan ke m pa diferan de ou, malgre m se yon gwo chantè? Pale ou pale la, ou pale pou bilan. Paske, Izo, man, yon nèg p ap rele m li ban m 75 mil dola, m gen 38 an, m fèt 11 oktòb 82, man. M poko janm manyen kòb sa nan menm epi ou banm sekirite ou banm galil ou banm minisyon ou dim tiye entèl son mwen son men sa fè devan tout tan m fè grangou. Donk m konprann sa w ap viv la men m gon grenn bagay m ap di w bro mèsi Bondye w ap fè yon kou entèlijan pa kite moun konn figi w le jou ke w jwenn mwayen pou ta retire kò w nan sa w ye a fè l. E dezyèm bagay m ap di w, pa lage zam toutotan w poko konn itilize teknik makak, lage yon branch pou kenbe yon branch. Toutotan w poko ka alèz ak lavi w pa lage zam. Paske lage zam se mouri. Tande bro, lage zam jodi a se mouri. Paske gon kote w rive w pa ka, gon kote w rive w pa ka kase tèt tounen. Ok? Gon kote w rive w pa ka kase tèt tounen. Meyè zanmi w se lendèks. Bagay kidnapin nan, nou poze sou sa, epi la gravi nou poze sou sa depi kèk semèn. Sa di, bòl la gen dwa poko rive nan zòrèy yo. Paske pandan se tan, vilaj ak gran ravin, m pa di yo pa fè zak, non yo fè zak wi. Men tou gon pakèt zòn k ap tou pwofite fè zak sou non vilaj ak gran ravin. Epi. Ok. M konprann sa. Tande gon pakèt pwofitè men. M pral eksplike w kisa sa ye. M pral ba w sa m konprann nan analiz mwen. Se Izo k vòlè. Se Izo k bandi. Se Izo k touye tou. Wi, tande, Izo, m sot fè yon analiz talè a la, yon moun ka panse se defann m ap defann ou. Mwen m gon grenn bagay m ka fè. Mawon pa janm al Ayiti, ou p ap jwenn mwen. Ou konprann? Men m pa konn pè, pa tanperaman m. M vin yon ti kras poze koz m konnen m gen pitit, m gen madanm. Men pa tanperaman, m se nèg Tigwav, m pa renmen pè, m pa renmen pè. Tout sa k ka fè m pè, m anvi touye l. Pa tanperaman. M panse w ka konprann sa m ap di a. M konprann. Ok. Donk, bagay la se t ap kanpe m pa vini ou pa jwenn mwen. M ret nan kanpe lwen, m egzile. 10, 15 an, 20 an. Li pa yon big deal. Men mwen menm gon grenn bagay m ap di w Izo. Bay peyi a yon chans, l ap fè yon pakèt ti malere byen. Mwen soti Tigwav, m gen bèl tenis, m gen bèl mayo. M pa pral avè yo lè m ap tounen an Frans. L ap fè yon blòdè nan zòn nan. M pa konn si w konprann Izo. Kidonk, mwen menm m gon grenn bagay m ap di w menn. Sèlman fè pridans. Fè pridans, renmen tèt ou plis ke lòt moun. Alèz. Tande Izo. Men fè tout sa w kapab menn. Si bagay la ka kanpe mwen m ap mande w yon chans pou peyi a Izo. Silvouplè. Yon chans pou dyaspora yo menn. Yon chans pou dyaspora yo. Yon chans pou pitit peyi a ki deyò. Silvouplè Izo. Si w ka fè sa, fè sa pou mwen. Silteplè zanmi m. Silteplè baz mwen. Tanpri, si w ka fè sa, fè sa pou mwen, tanpri patizan m. Tanpri. Non, tout bagay poze deja bò kote pa nou. N ap travay di, nou ta renmen rantre lakay. Nou ta renmen rantre lakay. Perèz fè nou kanpe deyò. Ou wè sa m di w bro? E m asire m, Izo, m gade paj ou. M abòne, papa. M abòne avè w, papa. M ap gade w k ap trip, m ap gade w k ap rap. M wè lanmou nan kè w, man. Nèg yo fè w tounen yon bèt fewòs, man. M te ka konsa tou, Izo. M pral ba w yon ti anekdòt de vi m nan live la, ke petèt moun pran m pou bon moun, moun pran m pou gwo chantè. Ou konnen Izo, m se premye elèv ki desann drapo komisarya Tigwav, elèv ki te desann drapo a se David B. M pa di w non Izo. M pap lonmen non moun nan paske pitit li toujou la men misye mouri. Lè m te trè danjere nan manifestasyon sou Lavalas, premye zam mwen gen nan men m apre 38 papa m nan. Se yon lidè politik ki te fè m kado 9 milimèt Ruger. Jodi a la, pi fò ti jenn gason ki te nan pwomosyon m yo mouri. Mezanmi se konsa David B, jèn chantè sa ki ap evolye an Frans, t ap pale ansanm avèk Izolan avèk anpil tristès. Si n ap swiv byen, n ap wè kòman ke nan vwa li, kòman li gen anpil pèn pou jan sitiyasyon peyi a ap dewoule. Ta sanble Izolan anvi pran konsyans, li anvi depoze zam. De tout fason, n ap ret tann pou nou wè kòman sa pwale paske li di li bay vag avèk dosye kidnaping nan.